Gade l konplè jiska lafen, ou pap regrèt. E pa bliye swiv platfòm nan pou kapab jwenn tout dènyè videyo nou yo. Demwazèl sa n ap gade la, li genyen manman li avèk papa li ki abandone l akoz ke li fè yon chwa ke yo menm yo pa asepte ansanm avèk li. E pou moman, li jwenn yon ti travay l ap degaje li, se avè l ke li fè tout sa ke l bezwen. E mennaj la tou, li p ap fè anyen, se li menm tou ki toujou ba l konsèy pou l rete fèm. Rete la, ann swiv pou nou wè sa k pral pase nan videyo sila sa. Wi Dada, ou konnen m pa vle w travay twòp non, m pa vle w nan kraze kò a. Bon se travay m travay, ki di pa vle fè travay sa pou kò. Dada, m gon ti kad, on ti bagay pou ou la wi. Kisa l ye la? Ti kòb sa m ap ba ou Dada. Wi Dada, ti kòb sa pou ou wi. Oh mezanmi la ba mesye a banm lajan. Ebyen mwen rele w pou li wi. Sa pa nan san lajan, si l pa aksepte m pral Ebyen aprè patwon an te fin bay Darline kòb lan, donk Darline te twouve ke Patwon an retire l nan yon gwo sitiyasyon paske li te vrèman bezwen kòb lan malgre dat travay Darline potko rive pou l te peye l. Ebyen Darline te asepte pran lajan an malgre anpil difikilte li pa t dakò pou l te pran l vrèman. Apre sa, se konsa li arive rele mennaj li a pou l di l patwon an ba l tèl kòb men kisa y ap fè, kisa y ap fè, kisa y ap fè. Anyway, li rele mennaj li pou l vin kote l, li di ke l bezwen l. Ebyen, etandone ke se travay l ap travay toutswit, li di ke, a, ban m kontinye travay mwen, paske se travay ke m ap travay. Mwen bèl li vye granmoun wi. On bèl ti pitit konsa m bay lajan. M pa wè kòman m ta kontinye tèlman m renmen ti pitit la. A chak fwa pou m ta di pawòl la m santi pawòl la soti la li desann la. M santi bagay la kenbe m la. Fò m di sa kanmenm. M pa ka rete m ap gade je nan je konsa non. Fò m di bagay la. Bèl ti pitit wi. Zanmi wa, m ap bon sou li kanmenm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen vye granmoun. Cheri, ou konn poukisa m rele w la? Bon, non, ou rele m, men ou pa di m poukisa. Ah, ok. Se mesye a wi pandan lè mwen fè travay la la, li pa vle pote yon kòb ban mwen. Ah bon? Ou konnen dat travay ou poko rive? M di l sa, m di l sa. Sa l di w? M di l mèt pran. Cheri, ban m di w yon bagay. Koute m non cheri. Ban m di w yon bagay. Ou pa panse ak kòb sa l ba ou la gen yon entansyon dèyè tèt li? Mwen pa konnen, paske m pale ansanm avè l, m mande l poukisa l ban mwen, li di m mèt pran l. Dèfwa m ap mande men èske m pa doute de ou bagay, èske w pa fè m yon mal kèlkonk yon lè konsa? Non, m pap fè w anyen. Kòman ou pral pwomèt mwen sa? Cheri, gwo valè mizè n pase ansanm pou e se kounye a nou grandi ansanm pou e se kounye a m ka ba w vag. Cheri, m pap janm ba w vag cheri. M pap janm ba w vag. M pwomèt ou, m ap toujou la pou ou. La, se konsa lanmou yo t ap fleri, len te renmen lòt, e se sa k fè len te aprann soufri pou lòt. Medam atansyon, mesye m yo atansyon. Fòk nou aprann fè mennaj ki ka ban nou yon konsèy tou. Ki ap bon pou nou demen e ki ap bon pou li menm tou demen si Dye ve. La mwen mete l. Oh! E pa vre. E vre cheri, ou konnen m gen bagay mwen fè la. Kòm ou ka fatige la. Dakò? Dakò. Sami, papa. Bon leson. Pridan cheri. Ti leve anba, ok. Ok. Oh Seigneur, pou jan ou byen renmen tou. M pa kwè li ta fè yon bagay konsa. Li pa t ap fè sa. Mesye a pa sanble sa. M pa ka kenbe. Tèlman li fè m vire. Mwen fè li vye granmoun. Pou m wè si m pap bon sou ti grenn sa vre. Dada! Pote yon ti dlo pou mwen silvouplè. Kote l la? Dada! Wi mesye. Pote yon ti dlo pou mwen silvouplè. Kote l la? Kote l tann dat sa? Oh, mèsi wi. Ah, jodi a m wè w byen bèl wi. Ou konnen. Ah, Dada m wè w byen fre wi, fè yon ti vire mòn. M pap vire non mesye. Hey, Dada, m gen yon ti bagay pou m pale ansanm avè w. M pa vle w pran sa mal. Ou ka fè yon ti chita pou w ka tande sa m pral di w la. Non, m pap chita non mesye. Ou mèt chita Dada, se pa anyen k mal non. M pap chita mesye. Mezanmi, gad kijan ti pitit la clean jodi a. Ou genlè pral soti? Wi, m gon bagay m pral regle pou mwen menm. Ah ok ok ok. M gon bagay pou m ba ou wi. Kisa l ye la? Men fò w ta chita tande m avan. Non m pap ka chita non, m vrèman. Ok, banm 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 baw sa m pral ba ou a. Ti kòb sa map ba ou Dada. Wap ban mwen ankò? Wi. Sandat mwen poko rive? Non sa pa anyen, ou ka bezwen achte kèk bagay, m jis ba ou. Men non mesye m pa vle. Ah ou ka pran l, pran l non. M pa vle l non mesye. Ah kòm ou pa vle pran l, bon m pa ka fòse w. M panse yon lòt pwochèn fwa ankò pa gen pwoblèm. Fon ti chita non pou m esplike w. Non mesye m pap chita. Chita non silvouplè. Kòm ou di m chita, mwen chita men m pap fè anpil tan non. Ok ou mèt chita, ou mèt chita Dada. Eeyy banm bon ti dlo Dada. Bay ko, sa m pral di w la mande dlo. Kisa l ye konsa? Dada! Sa fè lontan. M gon bagay pou m di w. Chak fwa pou m di w bagay sa, m santi bagay la kenbe m la, li desann la konsa. Wi, Dada. Fò m di w jodi a menm. Ou konnen, Dada, m renmen w anpil nan kay la. Ou renmen m? Wi, m renmen w. Ki fè w toujou ap pwomèt mwen lajan? Non, se pa sa. M renmen w. M vle, m tolere w, m vle ou itil tèt ou yon bagay, sa fè m toujou ap ba w lajan. Se pa pou anyen. A, tout tan ou t ap ofri m kòb, se achte w te bezwen achte m, mesye? Non, Dada, ou konnen m renmen w anpil. M gen tè, m gen kabrit, m gen gwo kay, menm machin, menm vwayaje m vwayaje. Moun ou ansanm avè l la pa ka fè anyen pou ou. Se mwen k ka fè pou ou, m ka fè bagay pou ou. Oh! Epitou, se pa paske ou wè m ap travay lakay ou a, m panse ou ka fè tout moun bagay. Apresa w p ap janm wè m devan pòt kay ou a ankò tande. Ah, ou te panse bagay yo se konsa tou? Antre legliz vin priye. Epi w p ap jwenn mwen ankò tande. Bagay yo pa konsa konsa. W p ap jwenn mwen ankò epi. Bèl medam, mesye mwen yo, fèt atansyon avèk sa yon moun ap ofri nou, paske gen moun k ap ofri nou lajan, se paske li bezwen achte santiman nou. E, bat pou gen yon moun nan vi w ki ka ba w yon konsèy k ap bon pou ou demen si Dye ve. M espere leson sa li rive nan panse w e li grave nan memwa w. E pa bliye swiv platfòm nan pou pa janm rate oken videyo, kite yon kòmantè, like epi abòne, pataje.